Ok, men kamyon, wi. Ok, nèg yo chavire kamyon. Dakò? Nèg yo kraze kamyon, ok? Men nèg yo frape kamyon dirèk. Ok, m te di w se krenn nan k pou vini, m potko wè eta li, bon. E se domaj ou te di m se bagay la k pou vini. Ok, men kamyon. Ok, se krenn nan k pou vini, m te di w sa. M poko wè eta kamyon an, si krenn nan vini la, de preferans sa ap pi bon. Dakò, men kamyon. Sa fè m mal, wi. Yeah, sa fè m mal. Ok, men kamyon. Men, pa tan kanpe, l ap tire avèk. Mèsi, frè m. Mèsi pou konsèy la. Men, ni wè l. Men kamyon. MAD 91, ok? Sa fè m mal, wi. Bon, se lavi, se Ayiti, pa gen pwoblèm. Ok, men ni. Men ni. Men kamyon. Lwil motè tonbe, sesi, sela, bay. Pa gen pwoblèm. Ok, men ni. Ok. Dakò, men kamyon dirèk. Men kamyon. Sa vle di la, se yon machin ki pou ta leve jodi an, paske si dlo sa vini, li p ap bon pou nou. Ok. Ok, men yo. Sa pi mal. Sa genlè menm motè a pran. Ay nan mitan yo m ye la. Dakò? Men ni. Voye krin nan rapid n ap tann. Ok, voye krin nan rapid n ap tann. M te di w se krin nan. Li t ap pi bon pou nou. Ok, se krin nan. Ok. L ap pase wout 9 pou pi rapid avan lapli a, men gon lapli Dèlma la pati bay pitit li. Fuck that, man. Ah, zanmi, n a rale kamyon jan l kapab, man. Jan l kapab n a rale kamyon, man. Ok, men ni DG, dakò.